Dè swa mwen menm m apiye Kadilak sa l fè a. M apiye Kadilak 100%. Paske, lè w di Richard Cavé vin jwe, Richard Cavé di w li p ap jwe anvan, se tèl moun ki pou jwe anvan, pa gen pwoblèm. Bedjine ak Kadilak pral jwe. Lè y al jwe, sa k ap pase? Kadilak fè eksprè l fout chante mizik Bedjine fè avèk Kayla. Avèk Richard Cavé a. Kounye a, woy, Richard Cavé pran kriz. Enben se fout bon pou w nan egoyis. Paske yo rele w vin jwe, ou santi w twò fyè oubyen ou twò ansyen ou p ap jwe anvan. Ki kalanbè sa a? Yo mete w sou yon pwogram, yo mete w sou yon schedule, yo mete w pou w jwe. Vin jwe, jape ale. Paske pwogram nan li redifize. N ap rewè l ankò sou tele. N ap rewè l over and over. M ap gade Carel Pèd ki nan difikilte pou deside. Paske se yo k host, se yo k pou di tèl bagay. Ou goumen, ou sesi, ou sela. Yes, of course Kadilak gen rezon fè sa l fè. Ou konn poukisa Kadilak fè sa l fè a? Nou menm nan Etchè Malad nou twò apas. Mwen konnen nou byen. Nèg la sot lwen a bòbòt li. Lè Bedjine te zorat, nou youn pa t vle konyen l. Mwen menm nou konnen m ap lage l san filtè mwen menm. Fantom fè mizik a Bedjine li pa mache. Tout nèg fè mizik a Bedjine li pa mache. Lè Bedjine te zorat li pa t sou anyen, li te kraze bonbon. Kounye a Bedjine vin krèm kilòt, nou tout nou benyen pran avantaj. Gade Kadilak kenbe jan w ap kenbe a. W ap fon featuring, Bedjine pa gen dwa nan pran lang nan videyo a. W ap fon featuring, se pou kanpe la pou chout yo fèt devan w. Pase vakabon yo, yo bo gason pase w, yo gen zye ble, yo gen kontak pase w. Bedjine son timoun li ye, pase Bedjine se nèg sa yo l konn ap gade nan Titanic. Richard Cavé pa pral mande Bedjine fè bagay si l ta bezwen yon sant kilòt. Se swa Kadil, se swa Bedjine reyisi avè w ou san w. E ou latè pa pran kaka nan men yo. Pase kalanbè sa yo se menm yo menm lè yo retired, lè yo vin granmoun, yo pral vle pou yo featuring avè w. As a matter of fact, rekòmanse fè management ou, ranje sistèm nan. Pase lè Bedjine te zorat pat gen nèg ki te vin featuring avè l. Kounye a Bedjine tounen krèm kilòt. The Haitian Beyoncé. Nou tout, nou fin anraje n ta featuring pou nou ka pran avantaj, pou nou ka konyen l. E se sa nou fè pi byen nan HMI la. Bay moun zozo. E pa gon fanm ki reyisi nan HMI la pou se chante k mete. Non, non, gon seri de dwèt w ap pran. Dèyè mizik se bagay satan li ye. Gon seri de la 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 w ap di nan studio a. Krèk w ap bat pou kont li wi. E lè la nèg yo konyen w la wi. La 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 oh li byen Gade duo sa Duo sa son duo k tou duo l trio wi. Ebyen konsa vakabon konyen nou wi. E nan HMI la nou pran avantaj anpil de medam yo. Gen anpil fanm ki gen mikwo nan men yo la k ap feraye, k ap ouvè kò yo, k ap di se po koko yo k mete yo la. Ou pa wè lè yo rive nan djaz la tou yo varye djaz la. M dakò avè yo. Men gade depi y ap konyen nou medam se pou nou gwòs sitou si nou Etazini. Gwòs avili yo fout yo djaz sou pòt pa pran presyon nan men yo non. Si le fo fòkin sou djaz la. Paske pa gon bagay ayisyen ap fè pou l pa met tèt kòk li ladann. Ap vin bagay. Lè Bedjine te zorat, Bedjine pat sou anyen. Nou youn pat vle koupe l. Oh kounye a Bedjine krèm kilòt. Bedjine ap bese menm mwen menm ap gad Bedjine san m ap mache. Kadilak ta kite m yon kote a 2 a Bedjine, Bedjine bese l pipi m ap tranpe yon pen nan pipi a wi. M fè yon a 0 sou koko a wi. E vre? Yè swa m ap gad Bedjine k ap jwe sou stage la la. C'est du Beyoncé kreyòl wi. Bèl ti bagay epi bèl prestasyon byen debake. Epi Kadilak debake li menm li fè prestasyon pa l la, li vire bounda l. Li te byen pase. Li pa t wè wi de konbyen moun, si l t ap jwe avan, si l t ap jwe aprè. Li depoze l vire bounda l. Kounye a kriz pran w kounye a. Sa rele granmoun defo. Yo mete nou nan pwogram nan, yo mete nou vin jwe. Pa gen kaka. Yo mete yon lis, w ap jwe a tèl lè. Respekte fwa w la. Se pwoblèm sa nou gen nan peyi a. Quand il revient pou nou deside, nou pa respekte moun.